Kijan nou ye mezanmi? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? E mezanmi mwen salye nou. Jodi a la mwen fè antre lakay nou la jodi a, yon lòt fwa ankò, pou nou pale de kèk bagay nou wè k ap pase, pou nou pale de kèk bagay nou wè k ap fèt anndan legliz Kris la ki pa fè nou plèzi. Nou salye tout moun ki se zanmi chanèl la. Si ou menm se pou la premyè fwa w ap gade videyo sa a, si sa nan gou w, ou ka fè tout sa k posib yo nan chanèl la. Sou chanèl sa a, nou pa fòse moun ni bay sa yo rele like la, nou pa fòse moun abòne. Nou di w deja chanèl la se levanjil nou preche sou li. Nou pa yon moun ki ap pran, e kòman m te ka di sa la, ki ap veye e yon ti tou, yon ti pay, e yon ti tou vid nan sa nou wè k ap pase nan moman yo la, pou nou fè videyo, pou nou fè hit, e sa bagay sa yo. Paske e pa sa ki enterese nou. Nou pale sa ki enterese nou. Nou di sa ki enterese nou. Depi yon bagay pa enterese nou, nou p ap antre ladan l. Lè fin se sa nou konnen, nou antre ladan l. Sa nou pa konnen, nou pa antre ladan l. Sa nou pral fè a la, se pou la premyè fwa nou pral fè l sou chanèl la. Se pou la premyè fwa nou pral fè l. Paske kisa l ye? Nou se jèn, n ap grandi nan mond evanjelik la, epi nou konnen kèk pawòl ki ekri nan Labib. Nou konnen kèk bagay ki ekri nan Labib. Nou pa di nou konn tout bagay ki nan Labib non. Nou konnen kèk bagay ki ekri nan Labib. Kisa m vle di pa la? Foto nou wè m mete sou paj la, foto nou wè nan minyati a, ebyen, se de 2 moun sa yo nou pral pale. Men, nan tèm, nan stil nou pral pale de moun sa yo, nou pa vini pou n fè politik, pou n apiye ni frè Manchèt la, nou pa vini pou n fè politik, pou n apiye ni pastè Amel. Dayè, m ap voye yon gwo, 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 gwo salitasyon pou pastè Amel. E nou konnen k toujou sou rezo sosyo yo. Nou toujou tande adorasyon pastè Amel anndan lakay nou isit o Brezil. E se youn nan pastè, e pastè Amel se youn nan pastè ki toujou ap bay moun Brezil yo konsèy. Pastè Amel se youn nan pastè ki toujou ap pote konsèy pou moun Brezil yo. M sonje dènyeman an, li te pote yon konsèy e pou moun k ap pran wout Etazini yo, moun k ap pran wout raje yo. Yon gwo salitasyon pou pastè Amel. Pastè e Manchèt la, m pa konn non l, e men mwen rete kwè ke si l sou rezo sosyo tou, l ap wè yon gwo salitasyon pou li menm tou. Kisa nou vle di antre 2 lidè sa yo? Kisa nou vle di antre 2 lidè sa yo? Nou pa vini pou n fè politik, pou n apiye youn, pou n apiye lòt. Nou pa kont ni youn ni lòt. Paske, si pa egzanp, n ap travay pou yon sèl mèt, e gen yon antre nou, gen youn nan moun yo ki gen defo. Kisa m vle di pa la? Mwen pa di pastè Amel gen defo, mwen pa di pastè Manchèt la gen defo. Men, si n ap travay pou yon sèl mèt, nou pa ka kolabore, gen youn nan nou ki gen yon tou vid. Bon, bagay nou wè k ap pase jounen jodi a la nan mond evanjelik la, sitou nan kilti pa nou an, nan kilti ayisyèn nan, se pa bagay nou wè nan mond vodouyizan yo, nan moun k ap sèvi dyab yo, nan moun k ap fè maji yo. Nou pa wè bagay sa yo lakay yo. Men, nan legliz Kris la, paske legliz la se pou Kris li te ye, paske li te di, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Sa vle di legliz la, legliz Kris la, li pa pou ni pastè Amel, li pa pou ni pastè Manchèt la, legliz Kris la, li pa ni pou mwen, li pa pou pyès moun. Sof ke legliz la, se pou Kris li ye. Paske kisa Labib di? Kisa Bondye di? E malè yon moun ki mete men nan pat la, ki vire gad dèyè, e malè yon moun k ap pèsekite pitit li. Malè yon moun k ap pèsekite pitit li. Bon, e pou m tounen sou moun vodouyizan yo, sa nou wè k ap pase nan mond evanjelik la, nou pa wè l ap pase nan mond vodouyizan yo. Lè n ap swiv byen n ap wè, e moun ki andeyò yo konn sa m ap di a trè byen, lè n ap swiv byen n ap wè, e lè de sa yo rele ongan yo, y ap fete andeyò, len toujou envite lòt. E w ap wè pandan. Pa egzanp, youn ap fete nan mwa desanm nan, li envite youn ki gen pou fete nan mwa fevriye, yon egzanp, w ap wè sa k ap envite, sa l envite k ap pral fete nan mwa fevriye a, w ap wè l vini avèk cheval sele, pote manje, pote kleren, pote tout bagay sa yo. Men, nan mond pa nou an, nan mond Kris, nan mond evanjelik la, bagay sa yo pa fèt nan mond. Si pa egzanp ou wè youn ap fete, yo envite lòt, ebyen, sa k fete avan an, w ap wè lòt la pote sele cheval li, li pote anpil bagay. Epi, pandan lè fèt lòt la pral rive an fevriye, w ap wè lòt la, li pote, yo fè yon echanj, yo fè yon echanj. Men, n ap swiv nan lidè Ayiti yo, ann serye, gon pakèt moun, yon pakèt moun ki pa t menm vle al legliz, yon pakèt moun ki pa sou legliz, yon pakèt moun nou menm nou ta dwe ap kondi bak nou byen e pou nou ramne moun sa yo a la repantans, pou nou ramne moun sa yo vin jwenn Kris. Men an serye, si se anndan legliz la, anndan asanble yo, ki toujou gen deblozay, ki toujou gen diskisyon, e non pastè toujou ap site, kijan, kijan, kijan nou pral fè pou nou sove pitit Bondye yo? Kijan nou pral fè pou nou mennen moun ki nan lari yo anndan legliz? Kijan nou pral fè pou nou fè moun sa yo vini a la repantans? Mezanmi, vire tounen se non pastè sesi, vire tounen se non pastè lòt bò, vire tounen se non pastè isi, vire tounen se non pastè lòt bò. Mezanmi, ou poko janm tande non pè ap site konsa. Ou pako janm tande non pè ap site konsa. Ou pako janm tande non pè nan tout bat fatra. Ou pako janm tande menm ougan. Mesye sa tris, sa dwòl, sa tris, sa tris. Menm ougan ou pa janm tande non ougan nan tout bat fatra. Konbyen fwa nou wè yon youtoubè, konbyen fwa nou wè youtoubè yo ap mete videyo pou ougan nan diskisyon? Konbyen fwa nou wè youtoubè yo ap mete videyo pou pè, pou mè ki nan diskisyon? Nou pa janm wè sa fèt. Men mezanmi vire tounen se pastè, vire tounen se pastè, vire tounen se pastè. Mezanmi, kisa k ap pase konsa nan legliz Kris la? Kisa k ap pase konsa menm? Sa k ap pase konsa menm? Kisa k ap pase konsa? Mwen di l ankò, mwen fè videyo a se paske mwen santi sa fè m mal, mwen santi sa fè m mal paske m wè majorite pastè, majorite nèg ki se pastè, ki se lidè, ki ta dwe ramne moun ki deyò a la repantans, mwen wè moun sa yo, yo pa ka preche moun yo. Poutèt kisa? Non nou toujou nan diskisyon, non nou toujou nan voye pit, len ap voye pwen sou lòt, len ap sesi se lòt, len ap sesi sela sou lòt bò, len ap di lòt pa konn bib, len ap di lòt pa kretyen. Men kote Bondye n ap sèvi a? Si n ap sèvi yon sèl Dye mezanmi, kijan fè di gen diskisyon antre nou konsa? Si pastè Ayiti yo nan Kris, y ap sèvi Kris tout bon vre, kijan fè non pastè sa yo renmen nan diskisyon konsa? Kijan fè non pastè sa yo renmen nan tout rezo sosyo konsa? Epi non pastè nan tout rezo sosyo de manyè negatif. Non yo nan tout rezo sosyo de manyè negatif. Li pa fè sans, li pa fè sans, paske Jezi Kris te di konsa, se pou nou preche levanjil la patou. Se pou nou ale fè disip, preche levanjil la patou. Kounye a w ap swiv, w ap swiv, fidèl pastè, fidèl pastè Amel pa ka al kay Ti Manchèt. Paske mwen m pa konn kot legliz Ti Manchèt la ye. Mwen di m legliz Manchèt la, paske m pa t rekonèt pastè sa. Se gèlè se Manchèt la k fè pastè a fè hit la. Paske m pa t rekonèt pastè a. M pa t rekonèt pastè a. Se sa k fè m itilize legliz Manchèt la. Paske m pa rekonèt pastè a. E mwen menm tou m pa gen pwoblèm avèk Manchèt la. Mwen pa gen pwoblèm avèk manchèt la. Mwen pa gen pwoblèm avèk anyen. M tounen di sa ankò, yon gwo salitasyon pou toulède moun sa yo, Pastè Amel avèk Pastè Manchèt la. Dayè Pastè Amel toujou ap nonmen non moun Brezil yo. Mwen se youn ladann. Si Pastè Amel di, Bondye beni moun Brezil yo, mwen se youn ladann paske m ap viv Brezil. Mwen menm sèl sa m te ka di, sèl konsèy mwen m te ka bay lidè Ayiti yo, sèl konsèy mwen m te ka bay pastè Ayiti yo, bèje sa yo, lè w ap gade byen, w ap wè pastè manchèt la, w ap wè l gon, w w ap wè l gon on elatriye nanm, on elatriye moun dèyè l. Lè w gade nan legliz pastè Amel la, kote pastè Amel ap dirije a, w ap wè l gon elatriye moun. Men, mesye, tout moun sa yo se nanm nou ta dwe ap prepare pou le retour du Christ. Tout moun sa yo se nanm nou ta dwe ap prepare pou retou Kris la. Men se pa sa mwen menm mwen wè k ap fèt. Mwen menm, mwen se yon jèn, m apèn gen yon 3 zan nan levanjil. M apèn gen yon 3 zan nan levanjil, mwen pa konn anpil bagay nan Bib la. Men pou ti kras sa m konnen an, menm lè m te wè lidè ap fè tenten isi, m te wè lidè ap fè tenten lòt bò, m te wè pastè nou ap site sal isi, nou ap site lòt bò, m te wè pastè ap vòlè lajan isi, pastè ap vòlè lajan lòt bò, pou ti sa m konnen, pou ti kras sa m gentan konnen nan Bib la, pa gen nou youn k ap ka fè m kite legliz. Pa gen nou youn k ap ka fè m kite chemen an. Paske mwen menm m pa ba nou regle anyen pou mwen. Sof sa m gen m di nou, Bondye di, malè a moun k ap pèsekite pitit li. Yon moun k ap pèsekite pitit Bondye, se avèk Bondye w annafè. Men, mwen menm ki gentan gon lespri, ki gon kapasite ouvè de Dye, ki gon kapasite ouvè de labib, e non pastè ap site mal, sa pa ka fè m soti legliz. Men ann serye, e moun ki deyò yo nou ta dwe ap gen bon konpòtman. Paske lanp lan li menm, limyè a li menm, limyè pa konn met anba tab. Limyè a se sou tab yo mete l pou l klere. Dayè, ni pastè Amel, ni pastè Ti Manchèt la, nou ta dwe sèl pou moun ki deyò yo, pou n bay manje a gou. Se pa sa m wè k ap fèt. Yon lòt bagay m gen pou m di avan m ale, m p ap rete. E mesye fè respè nou avèk legliz Kris la. Fè respè nou. Paske legliz la pa pou nou youn, li pa pou mwen, li pa pou nou youn. Fè respè nou avèk legliz Kris la. Lè fini sa m gen pou m di. E pastè ou wè y ap nonmen non yo a, yon moun, si ou pa ka ou pa dwe jije moun. Yon moun, si ou pa ka di anyen, pa pale. Pa pale. Paske, ki sa l ye? Yo gen dwa site non pastè a nan bagay epi l pa sa. Ok? Non pastè a gen dwa ap site, gen dwa se travay pastè a ap fè a tèlman bon, pastè a, paske, pastè a gen de pastè konn ap fè yon travay ki tèlman bon, li choke mond envizib, ebyen li tèlman choke mond envizib kounye a la, ki sa mond envizib fè? Mond envizib pase pa moun ki deyò yo, ki pou fè konplo. Fè konplo, di pastè a sesi, pastè a sela, pastè a se lòt. Bon, se sa k fè m toujou di sa. Sa w pa wè a zye w, pa fè kòmantè negatif. Pa jije pastè yo mal, pa jije kenn moun. Se sèl pastè a Bondye k konnen. Sa ke w pa wè a je w, pa jije kenn moun. Pa jije kenn moun. Nou konnen moun monden yo, moun ki Gen moun ki pran plezi nan sa la pou yo fè ti vi yo sou YouTube, pou yo fè ti kòb yo, paske se pastè, eben, e pastè ki ba yo kote pou yo, ki ba yo bò, e pastè non yo nan tout bwat fatra ba yo bò pou yo jwenn video, jwenn kote pou yo pale mal de pastè, pou yo pale de mal de moun legliz, paske mwen menm m se youn nan moun legliz yo, dayè nou konnen mwen m se yon chantè, m ap chante pou Bondye, ok, m ap bay Bondye glwa, e m ap bay Bondye glwa tout kote m pase, menm lè non, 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 non moun ki ta dwe egzanp pou mwen yo, m ta dwe ap gad sou yo nan tout bwat fatra, mwen menm m ap rete la, nou k konnen, nou k pou pèdi.